Gazzman Couleur komèt yon erè grav nan dosye sa. Gazzman fè yon fo pa. Poukisa se sa Gazzman chwazi fè? E poukisa tou Gazzman fè sa l fè a? Avèk anpil respè ke m genyen pou lejand vivan sa a, Gazzman Couleur, di Gazzy pour les intimes, donk Gazzman fè yon erè ki grav nan dosye Junior Jean Baptiste la. Si Junior pa pran prekosyon, Junior ka pèdi lavi l. Paske dosye sa a tounen yon espageti ki ka menm koz lanmò Junior Jean Baptiste. Ki erè grav Gazzman fè, ki sa k pase menm? Se sa nou pral wè. Bonjou, bonswa madam mesye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou anfòm pa pouvwa mèt lavi a. Sa toujou fè n plezi lè ke m wè n toujou konekte avèk chanèl sa. Nou toujou like, ap kòmante, pataje videyo n yo. Ou menm si se premye fwa w kwaze avèk nou, pa fatige w, ou sou bòn vwa. Se sèlman aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate anyen. Ok! Nou tout konnen istwa Junior Jean Baptiste, ti jèn 17 an sa a, kote ke ki leve d'une façon monoparentale, kote ke se manman l ki leve l e se sa k fè l pote siyati manman l. Donk finalman an 2012, selon sa Junior fè konnen anvan manman l mouri, manman l finalman fè l konnen se Gazzman Couleur ki papa l, selon sa Junior fè konnen. Li vin twouve on degre l pa ka sipòte ankò. A raple ke depi an 2012, Junior konnen kilès ki papa l, men l poko jwenn estrateji pou l ta fè mesaj lan pase. Donk finalman, Junior ki vin santi li sèl, l ap chache yon ankadreman familyal, l ap chèche papa l. E an pasan, n ap di Bondye mèsi an premye lye ki konsève lavi Junior, ki fè Junior pa yon ti gang jounen jodi an. Tout kondisyon te reyini pou Junior Jean Baptiste te gen zam nan men l. N ap di Junior felisitasyon paske l fè anpil efò pou l pa tonbe nan sa k pa sa. Paske tout kondisyon reyini pou Junior te yon ti gang. Brèf, finalman Junior vin rive yon degre l pa ka kenbe ankò, l pa ka sipòte ankò, li pran wout medya pou ede l fè mesaj lan pase, pou l fè konnen ke l ap chèche papa l ki se Gazzman Couleur. Donk sa ki te vin viral sou tout rezo yo, men Gazzman ki te toujou rete an silans. Te vin gen frè Gazzman yo ki te vin entèvni, ki te vin pran wout laprès pou yo pote yon sètèn klarifikasyon nan dosye an. Kote ke Sonch Pierre espesyalman ki se frè Gazzman Couleur fè konnen ke se yon men kache ki dèyè dosye sa a pou destabilize chantè vedèt Disip lan, n ap pale de Gazzman Couleur. Kote ke anpil moun te ensilte, men pandansetan ke yo te fè konnen ke yo prè pou yo fè tès ADN de tout fason. Yon deklarasyon ki te ensilte anpil moun, anpil moun te fache atravè rezo sosyo yo pou deklarasyon Sonch Pierre lan, daprè yo, Sonch Pierre pa t sipòze fè fuit an avan sa a, kote ke l te deklare se yon men kache k dèyè l san tès ADN. Paske si w poko fè tès ADN, ou pa ka fè fuit an avan pou w di ke se yon men kache k dèyè l pou destabilize Gazzman Couleur ki se frè yo. Donk sa ki te fè anpil moun fache e ki pa t met dlo nan bouch yo tou ki te denonse Sonch Pierre. Gazzman finalman dènyèman li te vin fè yon pòs pou l fè konnen ke jan Junior Jean Baptiste fè mesaj lan pase an pa fè l byen, paske gen plizyè lòt fason Junior te ka fè pou mesaj la rive sou li. Donk se sa Gazzman te fè konnen nan yon pòs ke li te fè sou paj Facebook li, kote ke l te di fason Junior fè mesaj lan pase a, li pa renmen l, Junior te dwe jwenn yon animatè oubyen yon moun ki nan medya a, ki nan près lan, donk pou te fè mesaj lan pase. Ce que mwen menm m pa fin dakò avèk sa Gazzy di an, paske si Junior te fè sa, vwa l te ka pa t rive e l te gen dwa pa t bay sa enpòtans. Se paske sa rann piblik ki fè gen tout preyokipasyon sa. Junior te gen dwa fè mesaj lan pase pa yon animatè pou di Gazzman sa pou li. Gazzman te pran sa kòmsi se rien n'était. Paske Ti Junior, ti vwa Junior sèl, li ka difisil pou rive nan zòrèy Gazzman. Analiz m ap fè la, m ta renmen ke si w se yon moun ki gon kapasite analitik, w ap wè sa m ap di an. Donk, M sorry pou fanatik Gazzy yo, dayè mwen menm Gazzman son chantè ke mwen apresye anpil, men sa nap di an la son kesyon de objektivite li. Donk lè Gazzy di se pou Junior te pase pa yon animatè oubyen yon moun nan près la ki pou fè mesaj la rive sou li, ki ti vwa Junior, sa se mwen menm kap di l, ki ti vwa Junior ki te ka rive pou kont li nan zòrèy Gazzman? Donk pou mwen menm son bagay ki te difisil, paske yo te gen dwa pa bay sa enpòtans. E wap wè malgre te gen tout tole sou rezo a Gazzman pat janm pale. E madan Gazzman ki se manadjè Disip lan, ki se Babou, li te fon sòti krab tou dènyeman e Gazzman te di te mansyone tou fwaye l boulvèse. Donk nou menm kap analize lè m vin di w ke Gazzman komèt yon erè ki grav. Ayè lendi 28 novanm lan finalman tès la fèt. Bonè jodi an, madam mesye, nan lopital matènite du Cap, si nou gade byen, n ap wè sa. Junior akonpanye de youn nan pwòch Gazzman Couleur yo ke m te di nou, enben li debake nan Okap Ayisyen pou ke li al fè tès ADN nan. Gade byen, gade byen nan videyo sa a, n ap wè ki mouvman k ap fèt, kote ke medsen an oubyen moun ki pral fè tès lan pou Junior Jean Baptiste lan, n ap wè ki mouvman l ap fè pou ke yo fè tès ADN ke tout moun te swete pou ke Gazzman Couleur, ki se megasta peyi a, te fè. Gade jodi an kisa k ap fèt, efektivman, Gazzman Couleur chwazi fè Junior rankontre avèk pwòch li pou ke yo fè tès ADN nan. E selon enfòmasyon ke m genyen, Gazzman tèlman pran dosye Junior a o serye, tès lan fèt jodi a, jodi 28 novanm 2022 a. Mwen gon sous ke m ka fè anpil konfyans ki fè m kwè, selon sa pwòch Gazzman di, bon, asireman, e aprè yo tande e pawòl ki soti nan bouch Gazzman, menm si tès lan pozitif, menm si tès lan negatif, y ap ede Junior kanmenm. Si tès lan pozitif, Gazzman Couleur ap trè kontan ke Junior Jean Baptiste se pitit li. Si tès lan ta negatif tou, sa pa bon pwoblèm, pwòch Gazzman oubyen Gazzman Couleur ap toujou ede Junior Jean Baptiste. M panse ke sa se on trè bòn nouvèl. Men kote m di Gazzman fè fo pa sa a, Gazzman pa t dwe lage dosye ADN sa a nan men pwòch li. Paske, ke nou vle ou non, nouvèl Junior vini l se pitit Gazzman sa a, nouvèl sa a li pa byenveni nan fanmi Gazzman. Fòk nou klè. Donk, si Gazzman gon bagay serye vrèman vre l ap fè pou Junior, li pa ta ka lage dosye sa a nan men pwòch li. E nou konn kòman Ayiti ye. M ta renmen nou pran anpil pensèt pou nou pa mezentèprete sa m di a. Se pa di m di tès ADN p ap bon. Men, nou tout konnen kòman Ayiti ye. Pa bliye ke premye reyaksyon fanmi Gazzman, espesyalman Sonj Pierre te fè sou la nan laprès, li te di son men kache k dèyè dosye a pou yo ka destabilize Gazzman. Se la pou wè. Manmi Jackie, tout moun pa bò isit t ap konnen Roman, tout moun t ap konnen nèt. M kwè ke sa vrèman li, moun k ap fè travay sa, se pa serye, se pa serye. Si pa egzanp ou gen yon atis k ap travay e k ap fè mouvman pou l monte pli wo e nan sa l ap fè, m kwè ke se senpleman se ba l chans li. E anplis se pa yon bagay l ap fòse fè, se yon bagay li ne avè l menm. M kwè ke mouvman sa pa bon moun k ap fè l la. Wi, èske kèlke pa adolesan li pa t rejwenn nou pou yon fwa, èske nou pa t okouran de egzistans li menm? Pa menm yon fwa, pa menm yon fwa ke l vini la. Nou anplis, nou gen manman n ki mouri. E bon, pitit gason, si se ta pitit gason vrèman, li ta vini la, vin nan antèman, vin avè nou patisipe la. E li t ap vini, kèlkeswa jan li ye a, men se ke nou wè pa gen yon, se yon montaj vrèman ke, e pou mwen ki pa fonde byen, sa pa fonde byen. Alò, èske se adolesan an k ap fè montaj la oubyen se de lòt moun ki ta kache dèyè sa k ap fèt la? Bon, ou tou di sa, vrèman m pa kwè ke yon timoun vrèman kapab ase entelijan pou l ta fè yon travay parèy. M kwè ke se moun vrèman, moun ki pa vle wè atis la, moun nan vrèman ki gen ide pa yo, di fèt ke misye gen yon travay ke l ap fè nan konpa ki ekstrèmeman bon, ke tout moun apresye. E misye pa fatige kò l, men moun ap chache mwayen pou sekwe l. E nou menm, nou pa konsa. E nou kòm frè, e mwen menm, Gazzman, e Guerdes, e Rico, e nou trè solidè. Sitiyasyon sa li pa p rive sou nou, paske nou pa bay sa. Yon frè w ki fè deklarasyon sa san tès ADN, ou pa ka lage dosye ADN nan men yo pou yo fè pou Junior. A ki rezilta w pral atann? Dosye sa se Gazzman ki te dwe pran l an chaj, se pa nan men yon pwòch li pou l te lage l. Dayè yon dosye ki deja pa byenveni nan fanmi Gazzman. Gazzy pa t dwe lage dosye sa nan men pwòch li. E Gazzy, si w kite Junior Jean Baptiste Ayiti, Junior Jean Baptiste ka pèdi lavi l. Dayè tout moun ki wè lwen wè pitit sa li sanble ap Gazzy. Se vre sanble timoun pa vle di se pitit ou. Yon timoun ka sanble avè w li pa pitit ou. Men anpil moun doute fò sou Junior Jean Baptiste avèk Gazzy. Èske se presyon Babou ap bay nan kay la ki koz Gazzman lage dosye sa nan men pwòch li yo? Se yon dosye Gazzman te dwe pran an chaj. Si Gazzy pa fè yon fason pou l retire Junior Ayiti, rezilta sa a pou anpil moun yo p ap tann ap twòp bagay. Paske Junior p ap gen ase repondong sikolojik pou l konbat. Dayè m pa di se fanmi Gazzy k pral tiye l, se pa sa m di. Sikolojikman, Junior p ap gen ase repondong pou l simonte. Fanatik ou yo renmen w anpil. Fè yon fason retire Junior, deplase Junior. Jiskaprezan, Gazzman Couleur ka sòti gran nan dosye sa. Mèsi pou atansyon ou te pote avèk videyo sa e mèsi paske ou fè pati de fanmi sa. N ap kwaze talè nan yon lòt videyo.